k ap gade nou nan videyo sa a. Jodi a, mwen gen yon pwen enpòtan pou m pataje avèk nou, ki se, kijan yon timoun dwe salye granmoun ann espanyòl. Vámonos! Mira cómo un niño puede saludar a un adulto o a un viejo. Buenos días, señor. ¿Qué tal? Buenos días, señora. ¿Qué tal? O buenas, señor. ¿Cómo está? Buenas, señora. ¿Cómo está? Ya, es así saluda un niño a un adulto. Pero un niño no puede saludar a un adulto o a un viejo diciendo, ¿qué hay, señor? ¿Qué hay, señora? ¿Qué pasa, señor? ¿Qué pasa, señora? O qué lo que, señor? ¿Qué lo que, señora? Ya, no es apropiado para un niño. Un consejo para todos los niños como yo. Es una falta de respeto para saludar a un adulto o a un viejo de la manera que vine de prohibir ahí. Jodi a, nou sot aprann kijan yon timoun ka salye yon granmoun ann espanyòl. Buenos días, señor. Bonjour, monsieur. Buenos días, señora. Bonjour, madame. O buenas, señor. ¿Cómo está? Bonsoir, monsieur. Kòman w ye? Buenas, señora. ¿Cómo está? Bonsoir, madame. Kòman w ye? Se konsa yon timoun ka salye yon granmoun ann espanyòl. Men yon timoun pa ka salye yon granmoun pou l ap di, ¿Qué pasa, señor? Hein, sa k pase, mesye? ¿Qué hay, señor? Sa k genyen, mesye? Nou wè zanmi m yo, jodi a, nou sot wè kijan yon timoun ka salye yon granmoun ann espanyòl, epitou nou wè movèz mannyè ke yon timoun pa ka salye yon granmoun ann espanyòl. Donk, si nou tout konprann, buena aplicación, adiós, a la próxima. Hola, hola, amigos. Me llamo Tracy Gabriela Narcis. Voy a conjugar el verbo ser y ser americano. Yo soy, tú eres, eres, ella es, ustedes, nosotros somos, nosotras somos, vosotros sois, vosotras sois, ellos son, ellas son, ustedes son. Yo soy americana, tú eres americana, eres americano, ella es americana, usted es americano, nosotros somos americanos, nosotras somos americanas, vosotros sois americanos, vosotras sois americanas, ellos son americanos, ellas son americanas, ustedes son americanos. Jodi a, nou sot aprann kòman pou nou konjige vèb être an espanyòl e pratike yo epi pataje yo avèk fanmi nou, zanmi nou. Mèsi, bye bye. Digo buenos días a todos nuestros amigos que tienen la costumbre de mirarnos sobre nuestros videos y hoy van a mirar otras personas en este video. No soy yo. Entonces van a escuchar una conversación que se hace entre dos niños. Esta conversación se basa sobre una encuentra que hace por primera vez entre dos personas. Buen día, señor. ¿Qué tal? Muy bien, señorita. ¿Y tú? Ay, tranquila. Me llamo Tracy Gabriela Gochinamenka Narcis. ¿Y tú, cómo te llamas? Perfectamente bien, señorita. Me llamo Llorente Claudio Pérez. Qué bello nombre. ¿Eres dominicano? No, soy haitiano. Tú también tienes un nombre mexicano. ¿Verdad? Una haitiana que soy. Es decir que somos haitianos. Sí. ¿Cómo se llaman tus padres? Mis padres se llaman Bonaño y Creos. ¿Y tú? Mis padres se llaman Terian y Edson. ¿Sabes que estaba muy contenta de hablarte? Yo también, Tracy, era un placer de hablar contigo. Nos vemos a la próxima. Sí, nos vemos a la próxima. Sa merite yon bravo. Hein, sa merite yon bravo wi. Se de debitan ki sot fè konvèsasyon sa. N ap remake konvèsasyon sa, li fèt antre de moun ki fèk rankontre. Hein, w ap gade w wè moun yo pyès pa t konn lòt. Youn di lòt non yo, epi yo kominike, pa vre? Se enteresan. Ou menm ki se debitan, ou bezwen swiv modèl de timoun sa yo ou sot gade a, paske yo se de debitan. Alò, n ap mande pou n kontinye pataje videyo yo, kontinye j'aime yo, paske lè nou fè sa, l ap itil ou paske l ap pèmèt ou toujou jwenn oubyen toujou benefisye yon pakèt lòt bèl videyo. Gade yon bèl videyo ou sot gade, en? De timoun. Pa vre? Ebyen, w ap kontinye gade timoun yo paske, jan m te di nou talè an, jodi a se pa mwen menm k ap travay, se timoun yo k ap travay. Y ap pote lòt bagay pou nou. Hola amigos, ¿qué tal? Espero que todo está bien. Yo soy Llorente Claudio Narcis. Voy a conjugar el verbo estar y estar a la escuela al presente de indicativo. Yo estoy, tú estás, él está, ella está, usted está, nosotros estamos, nosotras estamos, vosotros estáis, vosotras estáis, ellos están, ellas están, ustedes están. Ahora estar a la escuela. Yo estoy a la escuela. Tú estás a la escuela. Él está a la escuela. Ella está a la escuela. Usted está a la escuela. Nosotros estamos a la escuela. Nosotras estamos a la escuela. Vosotros estáis a la escuela. Vosotras estáis a la escuela. Ellos están a la escuela. Ellas están a la escuela. Ustedes están a la escuela. N ap di tout moun ki te pasyante pou yo gade videyo sa, mèsi. E m ap mande nou pou nou toujou like videyo a, abòne, medite sou yo, epi pataje l avèk lòt zanmi nou. Mèsi. Nou di bonjou e byenvini avèk tout zanmi nou yo k ap swiv nou sou videyo sa. Nan minit sa nou pral pale sou kèk ekspresyon oubyen kèk tèm ase enteresan. Nou di expresiones usted tiene que saber. Nou di kèk ekspresyon oubyen mo ou dwe konnen. E alò, mo sa yo, pouki yo enpòtan? Nou di yo enpòtan pou ou menm ki bezwen oubyen ki gen enterè pou aprann lang sa. Li enpòtan pou ou menm tou ki deja gen yon nivo, paske kapab toujou gen mo ou pa konnen. Oke? Ebyen, ou bezwen gade, petèt grenn mo ou p ap konnen an gendwa se nan mitan videyo a, gendwa se nan fen videyo a, konsa gendwa se depi nan kòmansman ou jwenn li. Ou menm ki se debitan, ou bezwen swiv videyo sa. E lè w ap swiv videyo sa, l ap enpòtan pou w gen yon plim nan men w, pou w gen yon fèy nan men w, pou w pran kèk nòt. Dakò? Se enpòtan. Bien, vámonos. Expresiones usted tiene que saber. Ekspresyon ke ou dwe konnen. Huelga. ¿Qué quiere decir huelga? Huelga. Huelga siyifi grèv. Kiyès ki konn fè grèv? Anben, se anplwaye ki fè grèv. Dakò? Anben, anplwaye yo fè grèv lè y ap travay nan yon antrepriz kote yo estime ke salè lan pa reponn avèk sa y ap founi kòm sèvis. Anben, nan ka sa, yo konn fè grèv. Pafwa, ou konn jwenn se pati chofè yo konn fè grèv. Grèv sa yo, souvan yo konn nasyonal. Enben, lè sa yo, machin pa monte, machin pa desann. Finalman, tout moun ret lakay yo. Enben, yo rele sa huelga. Me dijeron que mañana tendrá huelga, parecería que nadie va a salir en la calle. Yo di m demen ap gen grèv. Ta sanble pyès moun p ap pran lari a demen. Wè, yo di m demen ap gen grèv, ta sanble pyès moun p ap pran lari a. Oke? Huelga, se grèv. Tapon. Tapon siyifi blokis, anbouteyaj. Wè, lè gen blokis, yo di ou nan tapon. Por ejemplo, voy en un sitio o en un lugar muy especial, hay alguien que me espera allá y no me ve todavía. Y toma un teléfono para llamarme y dice, Narciso, dime, ¿dónde estás? No te veo, ¿qué pasa? Sí, espérame, llegaré en 10 o 15 minutos porque estoy en un tapón ahora. Wè, di Narcisse, ki bò w ye la? M wè w poko rive, sa k pase? M di, a, tann mwen, m nan yon blokis la, nan 10 ou 15 minit m ap vini. Sa se lè m sòti, m pral yon kote byen espesyal, y ap tann mwen. Anben, nan 30 minit yo konnen m ap rive, poutan, yo wè lè a ekoule, m pa janm ka rive. Finalman, moun k ap tann mwen oblije rele m pou l mande m kibò m ye, sa k pase. Ok, nou gen yon lòt mo ki se avería. Avería se pàn. Pàn. Si m ta gen yon pàn gaz, m di tengo una avería de gasolina. Gen lòt jan m ka di pàn ankò. Paske m pa kapab itilize avería pou tout pàn. Ou wè sa, si m gen yon pàn elektrik, m p ap ka itilize avería. Avería yo plis itilize l pou veyikil. Ok, yo plis itilize l pou veyikil. E nan menm veyikil la ankò, yo kapab pa itilize l tou. Nou gen yon lòt ki se desglose. Desglose a siyifi rupture, coupure. Anben, si m gen yon pàn elektrik, m pa ka itilize avería pou li. M ap itilize desglose. Wè? Desglose. Lè sa a, m ap pale de yon pàn elektrik. E la gen yon rupture, la gen yon coupure elektrik, dakò? Menm machin nan ankò, kapab gen kèk kab ki koupe, ki pèmèt kouran pa pase, gon pàn elektrik nan machin nan. Lè sa a, m p ap ka itilize avería, m ap itilize desglose. Ok. Nou gen espaldarasa. Espaldarasa, espalda siyifi do. Wè, espalda siyifi do. Lè m di espaldarasa, sa siyifi akolad. Nou konn sa k akolad la? Akolad la se lè de moun anbrase. Wè, yo anbrase de men youn nan do lòt. Ok, epi youn ka bay yon lòt yon ti pèz. Nou wè sa? Yo rele sa akolad. Pa egzanp, si m ap di, ban m yon akolad, menn. M di, dame un espaldarazo. Sí, dame un espaldarazo, porque hace mucho tiempo que te veo. Ban m yon akolad non, menn, paske sa fè lontan m wè w, menn. Sa fè lontan nou wè. Dame un espaldarazo, porque hace mucho tiempo que te veo. Ban m yon akolad, paske sa fè lontan m wè w. Ok? Espaldarazo. On appelle ça akolad. Byen. Nou gen le mo mareado. Mareado se mal de mer. Hein? Mal de mer. Mareado. Ou konn sa k mal de mer la? E jeneralman Ayiti, lè yon moun ap vomi nan bato, lè yon moun ap vomi nan bato oubyen nan batiman, yo di li gen mal de mer. Sa vle di se lamè a ki koz l ap vomi. Mareado. Rasgar. Rasgar siyifi grate oubyen égratignure. Dakò? Franse a se égratignure. Kreyòl la, jeneralman, nou di grate. Wè, pa egzanp, si do m ap grate m, m ap rele yon timoun vin grate l pou mwen. M di, Maria, venga a rasgar mi espalda, por favor. Wè, vin grate do m pou mwen. Venga a rasgar mi espalda, por favor. Venga a rasgar mi espalda, por favor. Vin grate do m pou mwen, tanpri. Wè, sa se, paske lè do grate w, sitou nan mitan do w, gen kote dwèt ou p ap ka rive pou grate l. Enben, se yon moun pou ki grate l pou ou, pou w satisfè. Enben, yo di rasgar, ki se grate. Espérame. Espérame se tann mwen. Oke? M ka di espérame, oubyen m di espéreme, pa gen pyès pwoblèm. Wè? M gen 3 jan m ka di tann mwen. Premye fason an m di espérame, tann mwen. Ok? Dezyèm nan se espéreme, tann mwen. Pa gen pyès pwoblèm. Si w te konnen espérame, epi w tande yon lòt moun di espéreme, ou di woy! Gade sa l di, espéreme. Se espérame wi. Non, pa gen pwoblèm. Espérame bon, espéreme bon. Gen yon lòt ki se aguantar. Vèb sa a li plis siyifi andire. Men lè m di aguántame, hago una cosa. M di tann mwen, m ap fè yon bagay la. Se kòmsi w vin kote m, pandan w vini ou bezwen m nan, men mwen okipe m ap fè yon bagay, kounye a mwen oblije fè w andire oubyen pran yon ti tan, pasyante pou yon ti tan pou tann mwen fin fè sa m ap fè a, paske m di w m ap fè yon bagay, tann mwen. Ok? Ven! Ven conmigo, vin avè m, ann ale avè m. Wè? Ven conmigo oubyen venga conmigo. Wè sa? M ka di venga conmigo oubyen ven conmigo. Vin avè m. Oubyen ann ale avè m. Ven conmigo. Vámonos, ann ale. Wè? Vámonos se ann ale. Lè m ap di ann ale, m di vámonos. Allons-y. Vámonos. Men si m ap di vin avè m, m di ven conmigo. Oubyen venga conmigo. Ki se ann ale avè m. Wè, ann al avè m. Vin avè m. Ann al avè m. M kapab di bamonos oubyen m di ven conmigo. Pa gen pyès pwoblèm. Wè, nan bamonos, Dominiken lari ap di w bamono. Bamono. E Ayisyen an ki pa twò byen tande tou, li di bamou. Menm jan a Dominiken ki pa konn li an, li di bamou. Wè sa? Men se pa bamou, se bamonos. Men pa gen twòp pwoblèm avèk moun ki di bamono a, paske ni Kiben yo, ni Chilyen yo, ni Dominiken yo, yo souvan manje S yo. Lè yo jwenn S yo nan fen mo yo, yo souvan pa pwononse yo. Sa vle di lè moun nan di bamono, pa gen twòp pwoblèm. Men le vrai son c'est bamonos. Son k pa bon menm nan se bamou, lè moun nan di bamou. Non, sa pa bon. Ok? Vete, ale! Wè, ale! Vete! Lòt jan m ka di ale, m kapab di váyase. Si m pa vle di vete, m di váyase. Ale! Sal de ahí! Sòti la! Retire w la. Wè? Sòti la! Oubyen retire w la. M di sal de ahí! No puedo ayudarte. M pa ka ede w. No puedo ayudarte. Ede se ayuda. Si m ap di m bezwen èd, m di necesito una ayuda. Wè sa, ayuda se èd. Necesito una ayuda, m bezwen èd. No hay alguien aquí para ayudarme, por favor? Pa gen pyès moun isi a k pou ede m? Necesito una ayuda. Quiero alguien para ayudarme. M bezwen èd silvouplè, m vle yon moun pou ede m. Wè? Ayúdame por favor, ede m tanpri. Si m kapab, m di sí, voy. Wi, m ap vini. Men si m pa kapab tou, m di no puedo. Wè, m pa kapab. No puedo ayudarte, m pa ka ede w. Wè sa? M pa ka ede w. Si m kapab, m di sí, yo puedo. Aguántame, oubyen espérame. Sí, yo puedo, espérame. Wi, m kapab, tann mwen. Jan m t ap di n talè a, nou wè ekspresyon sa yo, yo vrèman izyèl. Sètadi, se de mo nou itilize nan langaj nou, oubyen nan konvèsasyon nou ak lòt moun prèske chak jou. Enben, yo trè enpòtan pou nou konnen yo. Sitou debitan nou yo. Se enpòtan pou nou konnen yo. Nou sot wè kèk mo la ki kapab parèt yon ti jan difisil. Byenke ann Ayiti n abitye avè yo anpil, sa n rele grèv la, pa vre? Nou vrèman abitye avèk mo sa a, wi, grèv. Blokis tou, sitou moun Kafou nan Pòtoprens. Bon, jeneralman, moun Pòtoprens menm, y abitye avèk mo k rele blokis lan. Wè? Enben, jan de mo sa yo, se mo n pa dwe janm bliye. Lè m ap di grèv, m di wèlga. Lè m ap di blokis, m di tapon. Se enpòtan. M te sot pale nou de pàn. Nou wè nou gen aberia, nou wè nou gen desglose. M te di nou ke aberia, yo plis itilize l pou machin ki an pàn gaz oubyen yon motosiklèt, dakò, ki an pàn gaz oubyen kawoutchou. Epi desglose, yo plis itilize l pou lè gen yon ripti, pou lè gen yon koupi. Bon, kan m pale de ripti ou koupi, ou plis wè sa an elektrisite. Ou ka wè l tou nan tiyo k ap pote dlo. Dakò? Enben, si gon kasi ki vin pèmèt dlo a sispann ale kote l ta prale an, enben, pàn sa a p ap ka itilize aberia pou li. Bien, lo que queda es a ustedes de practicar estas siguientes palabras porque son muy importantes para ponerlos o para practicarlos. Es muy importante para ustedes. Bien, era Narciso. Buenos días y bienvenido a todos nuestros amigos que nos están siguiendo sobre este video. Y ahora es un placer para mí de estar ahí con ustedes para hablar sobre este tema. Es un tema muy importante. El tema que vamos a tratar ahí con ustedes son algunas palabras usadas o más usadas, es decir, que palabras que necesitan en sus conversaciones con otras personas cada día. Nou di bonjou e byenvini avèk tout zanmi nou yo k ap swiv nou sou videyo sa. E se toujou yon plezi li ye pou nou trete yon seri de sijè ase enteresan avèk nou. Nan moman nou pral pale sou yon tèm ase enteresan kote ke nou pral wè kèk ekspresyon oubyen kèk mo nou souvan itilize nan konvèsasyon nou chak jou, swa a timoun lakay nou oubyen avèk lòt moun. Byen, ann ale. Palabras más usadas. Mo nou plis itilize. Tenemos la palabra llora. Llora. Nou pa di yola non, nou di llora. Llora es una palabra que viene del verbo llorar. Comprende? Aquí, llora significa kriye. Llora siyifi kriye. Nou di llora se yon mo ki soti nan vèb llorar. Lè nou di llora, sa se non an ki siyifi kriye. Pa egzanp, si m ap di, kisa w gen w ap kriye an? Wè? M di, ¿qué tiene a llorar? Wè? ¿Qué tiene a llorar? Ah, se llora. ¿Qué tiene ella? Ah, l ap kriye, sa l genyen? Ou menm k abitye avèk timoun nan kay, ebyen, souvan, timoun renmen kriye. Ou ka toujou ap mande sa l genyen. Ebyen, se mo sa w ap itilize ki se llora. Nou genyen llorón. Llorón siyifi ti kriye. Yo plis itilize mo sa pou mari ak madanm. Gen nèg, lè nèg la renmen madanm ni twòp, enben fi a konn ap fè l fè grimas, fè l fè jalouzi, enben yo di nèg sa se yon ti kriye, l ap kriye pou fi an. Oubyen lè fi a renmen nèg lan twòp, nèg la chaje lòt fi, l ap mache plase, men fi sa pa janm ka kite nèg sa l avè l lan. Epi, lè l ap fè jalouzi yo, nèg sa toujou ap bat li, maltrete l, enben, yo di li se yon ti kriye. Oke? Nou di llorón, oke, llorón. Tú eres un llorón, ou se yon ti kriye, men. Ou se yon ti kriye. Tú eres un llorón. No soy un llorón. Mwen pa yon ti kriye. Tú eres un llorón. Ou menm ou se yon ti kriye. Wè? Grita. Grita siyifi rele. Alò, y a diferans ant kriye e rele. Ahora, digo, la diferencia que hay entre llora y grita, llora es cuando se desliza las lágrimas sobre sus mejillas. Por lo tanto, grita es cuando hace un ruido. Se vre? Nou di llora se lè lam oubyen dlo ap koule sou jou w, nan vizaj ou, pa vre? Poutan, grita se lè ou fè yon bwi. Wè, lè w fè yon bwi, yo di ou rele. Donk, ou kapab ap rele an menm tan w ap kriye, pa vre? Paske dlo ap sot nan je w epi w ap fè bwi. Konsa tou, ou ka ap kriye men ou pa rele. E li pwobab w ap rele ou pa kriye. Paske ou konn wè moun nan ap rele epi je l sèch, yon tak dlo pa sot nan je l, nan ka sa moun sa pa kriye. Men l ap rele, li fè bwi. Lòt moun tande. Pa vre? Byen. Se sa diferans yo. Byen. Aquí tenemos la palabra bosteza. Bosteza siyifi baye. Nou konn sa k baye a? Gen plizyè bagay ki ka egzije yon moun pou l baye. Yon moun ki grangou, grangou a ka eksite l pou fè l ap baye. L ap baye. Yon moun ki fatige, fatig ka fè w ap baye. Enben lè sa, mo sa, yo di se bosteza. Bosteza se baye. Oke? Nou gen estornuda. Estornuda siyifi estènen. Franse a se éternuer, pa vre? Men kreyòl la nou di estènen. Estornuda. Ey, quítate de ahí, no estornude en mi cara. M di, ey, soti la, pa vin etènye nan figi m la. Ebyen, yon moun ki etènye an fas yon lòt moun, li pwobab pou krache soti nan bouch moun sa vole nan vizaj lòt moun nan. Oke? Es por eso que se dice, vete pa allá, no estornudes en mi cara. Ey, ale laba, pa vin etènye nan figi m la. Isi, nou gen le mo pedo. Pedo siyifi pete. Dominiken yo, Kiben yo, Chilyen yo, yo di w peo. Wè, peo. Sa k pase? E m sonje nan yon videyo kote nou t ap pale sou aksan e oubyen sou fason natif yo pale, m te di nou sa. Nou gen yon seri de mo ki tèmine an ado, edo, anben, yo pwononse yo kòm aw oubyen ew. Ahí tenemos la palabra pedo. Pedo siyifi gaz karbonik. Pete. Dakò? Men, yo menm yo di w peo. Li fasil pou tande yo di w peo. Men, si w pa t konnen, oubyen si w pa abitye a langaj yo, ou gentan gen pwoblèm. Paske, sa ka rive se premyè fwa zòrèy ou pral tande mo sa ki se peo. Ey, sal de ahí! Es pedo que quieres hacer ahí? Sal de ahí! Ey, soti la! E von benyen vin fè sou moun la wi. Al laba, wè. Ale laba. Sal de ahí! Es pedo que quieres hacer ahí? Vete pa allá. Ale laba. Se van w benyen vin fè sou moun la. Se pete w benyen vin pete sou moun la. Al laba. Nou pa souvan di timoun yo sa? Gen timoun ki derespektan, lè gaz la kenbe l, li pa konnen pou l leve pou l al nan yon andwa, apa pou l fè l, lè l fin fè l la tounen. L annik kanpe sou w la l lage l, epi sa w tande a, li deranje nou, hein, li fè moun pa ka pran souf. Anben, timoun sa yo di se timoun ki derespektan, ki pa respekte granmoun. Lè konsa, ou di timoun sa al laba, paske l ap vin pete sou nou. Nou gen le mo mear. Mear siyifi pise. Èske n te konnen pise se yon mo franse? Nou te konn sa? Pa egzanp, lè moun nan di w, m gen pise. Wi, pise se yon mo franse. Men vèb la se mear. Nou di pipi oubyen pise, pa vre? Nou gen le mo pipi. Pipi. Yo di pipi an espanyòl, menm jan, wè, pipi. Oh, espérame ahí, voy a hacer pipí. Tann mwen la, m pral pipi. Tengo pipí, espérame. Tann mwen, m pral pipi, m gen pipi. Men, e yon timoun k ap pipi nan kabann prèske chak swa? Yon timoun ki manje melon. Hein, depi l manje melon, lè l pral dòmi, l pipi. Li bwè anpil dlo glase, lè l pral dòmi, l pipi. Kòman yo rele timoun sa yo? Hein, an kreyòl nou rele yo pisannit, pa vre? Wi, nou rele yo pisannit. Moun k ap pise nan kabann. A men, an espanyòl di sa myong. Hein? Myong. No tienes nada a decir ahí, porque eres myong. Tú eres myong. Myong que tú eres. Vete pa allá, no tienes tu pareja aquí. Vete pa allá. Pisannit ou ye, al laba. Ou pa gen parèy ou la. Al laba, oke? Se wè de pipi. Wè, ou santi pise. Al laba. Tú eres myong. Moun k ap pipi nan kabann yo, se konsa yo rele yo. Nou di myong. Tú eres myong. Nou genyen popo. Popo oubyen kaka, oubyen mierda. Sa yo sinifi twalèt. Nan gwo kreyòl la, ansyen jwè Brezil la, nou sonje ansyen nimewo 10 Brezil la? Tout moun konn jwè sa. Anben se konsa nou di mo sa. Men, pou swanye mo a, yo di poupou, pa vre? Nou di popo, oubyen kaka, oubyen mierda. Men, mierda sinifi mèd tou, wi. Ou konn wè yon moun ap joure moun, ou di, a, mèd, monchè. Hein? Men si l ap di w, ki kaka sa w ap vin pale la? Li di w, ke mierda, wè? Ke mierda vienes a hablar ahí? Hein? Ke mierda estás hablando ahí? Ok. Popo. Men sa se tèm ki pi maleyab. Paske kreyòl la nou di, nou di poupou, pa vre? Enben, lè yon timoun kanpe nan figi granmoun, li di, m sot kaka. Wè, sa, tèm sa gentan deranjan. Lòt moun k ap tande ap gentan wè se yon timoun ki pa edike. Men si l di m sot poupou, sa pa deranje zòrèy. Dakò? Li pa deranje. Byen, nou di, si timoun k ap pipi nan kabann nan, li gen yon non. Ebyen, sa k ap twalèt nan kabann nan, sètènman l gen yon non, pa vre? Enben, jan yo rele l. Yo rele l kagong. Kagong sinifi kakatwè, moun k ap twalèt nan kabann, k ap poupou nan kabann. Oke. Un niño, wè, un niño que hace pupú en la cama es un cagón. Wè, yon timoun k ap twalèt nan kabann, li se yon kagong. An kreyòl, li se yon kakatwè. E pa konsa n rele yo ann Ayiti? Wi, se konsa. Oke. Byen. Hey! Sal de ahí! Eres un cagón. No tienes tu pareja aquí. Ey, soti la! Kakatwè w ye. Ou pa gen parèy ou la. Al laba! Wè sa? Souvan timoun sa yo, yo konn santi poupou. Oke, anben yo rele yo kakatwè. Byen, nou gen le mo vómito. Vómito sinifi vomi oubyen vomisman. Oke, vèb la se vomitar, ki se vomir. Vómito, vomi oubyen vomisman. ¿Qué problema tienes? ¿Por qué estás vomitando? Ki pwoblèm ou gen la? Paske m wè w ap vomi. No vomito más. Non, m pa gen vomi ankò. M pa vomi ankò. Wè? M pa vomi ankò. No vomito más. M pa vomi ankò. Mira, mire. Vèb la se mirar, ki siyifi regarder. Men kreyòl la nou di gade. Ebyen, lè m ap di gade, m gen de jan m di l. M ka di w mira, m kapab di w mire. Alò, chak jan sa yo, yo gen yon pwonon pèsonèl diferan ki devan yo. Chak fwa m di mira, se kòmsi m t ap pale avè w, mwen titwaye w, mwen itilize tu pou ou. Chak fwa m di mire, se kòmsi mwen te itilize vous pou ou. Se kòm m te di regarde. Chak fwa m di mira, m di regarde. M di regarde, m di mira. Si m ap di regarde-moi, m di mírame. Si m ap di regardez-moi, hein, regardez-moi, m di míreme. Wè? M di míreme. M di regardez-moi. Men lè m ap di regarde-moi, m di mira, mírame. Wè, mira. Ey, oye, mira. Ey, gade, gade. Oye, mira una mujer que está gritando allá. Ey, gade yon fi k ap rele laba, wè. Nou te pran mirar, mirar, pa vre? Oye, mire cómo un niño está trabajando allá. Ey, gade kijan yon timoun ap travay laba. Wè, gade kòman yon timoun ap travay. Oye, mire cómo un niño está trabajando allá. Gade kijan yon timoun ap travay laba. Tèm sa yo, nou itilize yo prèske toutan nan konvèsasyon nou. Sitou avèk timoun yo nan kay la. Nou fè l a granmoun tou. M di, ey, gade. Wè. M di, mire. Nou gen bebida. Bebida siyifi bwason. Bwason. Lè y ap pale de bwason, lè w di bwason, ou di dlo, ou di ji, ou di nenpòt lòt bagay. Depi se bagay ki ka bwè. A di lè w di bwason, se yon tèm jeneral, kote ou pa fè pyès espesifisite. Ou pa di, ou pa pale de dlo, ou pa pale de tèl ou tèl ji, men ou di bwason an jeneral. Oke? Ou di bebida. Pa egzanp, si m ap di, a, m swaf, m vle yon bwason. Ah, tengo sed, quiero beber una bebida. M swaf, m vle bwè yon ji. Ah, tengo sed, quería tomar una bebida. M swaf, m ta renmen pran yon bwason, m ta renmen pran yon ji, m ta renmen pran yon vè dlo, etsetera. Wè. Men m di m ta renmen pran yon bwason. M pa di kisa l ye, li ka yon vè dlo tou. Dakò? M di tengo sed, m swaf. Quería tomar una bebida. M ta renmen pran yon bwason. ¿Qué bebida tienes ahí? Ki bwason w gen la? Porque tengo sed. Quería tomar una. M ta renmen pran youn. Comida. Comida se nouriti, manje. Ok? Depi m ap pale de manje, m di comida. Ok? Si m ap di ban m manje m nan, m di dame mi comida. Hein, dame mi comida. Men, si m ap di pran manje m nan pou mwen, m di pásame mi comida. Oubyen m di cógeme mi comida. Ou wè ki valè fason m ka di? M ka di cógeme mi comida, pran manje m nan pou mwen. Oubyen pásame mi comida, pran manje m nan pou mwen. Gen lòt jan m ka di ankò. M di cógeme la comida mía. Wè, cógeme la comida mía, pran manje m nan pou mwen. Cógeme la comida mía, por favor. Wè, chak fwa w ap pase jan de lòd sa yo, fò w ajoute por favor dèyè l. Dakò? Ki vin fè sa w di an, fò w pa parèt tankou yon moun ki fewòs. Byen. Ok. Si m ap di, kibò w met manje m nan? M di, dónde, wè. ¿Dónde pones mi comida? Kibò w met manje m nan? E si m ap di, kibò w te mete l? M di, ¿dónde pusiste? ¿Dónde pusiste la comida mía? Ki kote w te met manje m nan? Sí, ¿dónde pusiste la comida mía? Quiero tomarla. Kibò w te met manje m nan? M vle pran l kounya, m vle manje l kounya. Kibò w te mete l? ¿Dónde la pusiste? Kibò w te mete l, wè? Si m pa vle repete manje a, m di, ¿dónde la pusiste? Porque quiero tomarla. Kibò w te mete l? Paske m vle manje l kounya. La última palabra es roncar. Roncar siyifi wonfle. Hein? Wonfle. Nou konn sa k wonfle a? Wonfle a, se yon moun k ap dòmi, k ap fè bwi nan dòmi. Hein? Lè nou di bwi a, e pa yon kri non. Se pa yon kri. Ok? Souf li wo e gon son k ap soti nan gòj li. Son sa yo konn deranjan. Son sa ka fè lòt moun ki bò kote l pase yon movèz sware, ka fè lòt moun pa ka dòmi. Ok? Yo di sa, roncar. An gwo, se tout sa nou te gen pou n wè e nan videyo sa. Jan m te di nou an, se yon seri de mo nou gen abitid itilize nan kay la avèk timoun yo, e anpil ladan yo gen dwa se avèk lòt moun deyò tou. Men nou wè majorite la, se mo ou itilize anndan kay avèk timoun. Pa egzanp, timoun k ap fè gaz sou moun. Kòman yo di sa? Yo rele sa pedo. Hein? Pedo, se pete, moun k ap fè gaz, gaz kabonik. Dakò? Timoun k ap pipi nan kabann, yo rele sa myong. Hein? On timoun k ap pise nan kabann, li se yon myong. Nou di sa pisannit. E nou gen le mo nou rele poupou an, ou kapab di popo. Wè, ou di popo. Poutan, yon timoun k ap twalèt nan kabann, yo pa di popodò, ni popodora, men yo di kagong. A di tèm sa yo, yo apwopriye pou konnen. Si ou enterese a yon lang konsa, a di gon seri de tèm ki apwopriye pou konnen. Pa egzanp, nou gen le mo baye. Baye se lè fè. Wè? Nou di, fatig ka fè w ap baye. Lè se fatig ki fè w ap baye, lè sa l ba w dòmi nan je. Grangou, a di pa manje a tan, kapab fè w ap baye. Oke. Byen. Nou te wè le mo llora, nou di llora se kriye. Kriye an se lè dlo soti nan je w, ou pa fè bwi. Ki diferan avèk grita, grita se lè w fè bwi. Men sa ka rive, pandan w ap rele an, ou kriye an menm tan. Sa vle di dlo soti nan je w tou. Men ou ka ap rele, ou pa kriye. Je w sèch, dlo pa soti nan je w. Oke. Bien, espero que todo el mundo estaba comprendo lo que vine a ver ahí, porque estas siguientes palabras son muy importantes, sobre todo a ustedes que ven la necesidad para hablar un idioma así, ¿comprenden? Bien, era Narciso que estaba con ustedes.